Nan memwa zansèt nou yo, nou leve drapo ble e wouj la byen wo pou n onore fòs, kouraj ak diyite pou fanm ayisyèn ki te make listwa peyi a. 18 me 1803, se pa mesye yo sèlman ki te goumen. Nou te gen Mari Jàn, Katrin Flò, Klè Erez, Sanit Belè, Sesil Fatima, Dede Bazil, pou site sa yo sèlman. Se limyè ki p ap janm sispann klere nan nanm pèp ayisyen an. Drapo Ayiti a pa sèlman yon senbòl. Li se san, sakrifis, lanmou ak rezistans yon pèp ki pa janm sispann goumen pou libète l. Jodi a, nou salye tout fanm vanyan ki kontinye pote Ayiti sou zepòl yo ak fyète. Chak maten lè m leve, mwen toujou limen balèn mwen pou tout sa ki travèse yo. Ayibobo pou drapo a! Ayibobo pou ewoyin ayisyèn nou yo! Onè respè pou nou! Nou.